Donk san nul doute nou konnen ke ou menm ou deja enfòme w ke Copa li menm li genyen pou li vwayaje diran mwa sa. Donk pandan mwa sa a, Copa genyen 11 vil ke li menm l ap vwayaje ladan yo e nan 11 vil sa yo, yo repati nan 8 peyi. Donk nou vini pou nou kapab pataje ansanm avè w ki 8 peyi sa yo e ki 11 vil sa yo ke Copa li menm l ap vwayaje diran mwa sa a. Men fòk nou tou di w tou, vòl sa yo ke Copa li menm l ap fè pandan mwa sa a, donk se de vòl ke yo rele vòl imanitè. Se pa de vòl komèsyal jan nou abitye a, men se de vòl imanitè. Donk nou vini pou nou pataje ansanm avè w 8 peyi sa yo ke Copa li menm ap vwayaje diran mwa sa a, e 11 vil sa yo ke l ap vwayaje. Sa vle di 11 vil sa yo sitiye yo nan 8 peyi diferan. Donk nou pral pataje ansanm avè w 8 peyi sa yo e 11 vil yo, jis pou w kapab rete enfòme. Bonjou bonswa tout moun, se Saint-Louis ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo, jan mwen anonse l deja, donk mwen pral pataje ansanm avè w 8 peyi kote ke Copa li menm li deside rekòmanse vòl li yo, byen ke se pa de vòl komèsyal abityèl, men se de vòl imanitè. Ann ale pou nou konnen ki 8 peyi sa yo e ki vil sa yo ke Copa li menm l ap vwayaje diran mwa sa a. Yonn nan 8 peyi kote ke Copa li menm li genyen pou li vwayaje diran mwa sa a, se Ekwatè. Nan Ekwatè, Copa li menm l ap vwayaje nan 2 vil diferan. Sa vle di l ap ateri nan 2 vil diferan. Donk Copa genyen pou l ateri nan vil Guayaquil ki sitiye l ann Ekwatè e li genyen pou l ateri nan vil Quito ki sitiye l nan kapital de Lekwatè. An dezyèm pozisyon, Copa genyen pou l vwayaje Meksik, donk kote ke li menm li gen pou li ateri nan kapital Meksik menm ki se Mexic City. An twazyèm pozisyon, Copa genyen pou li vwayaje Etazini. Donk nan Etazini, Copa ap ateri nan 3 eta diferan, 3 vil diferan. Donk ki vil yo ye? Donk Copa ap ateri Miami ki sitiye l nan eta Florid. Copa ap ateri nan yon dezyèm eta ki se nan vil New York menm. E li gen pou l ateri ankò nan Etazini, nan yon vil ki rele Washington, ki se kapital Dèzetazini. An katriyèm pozisyon, Copa genyen pou li vwayaje Kosta Rika. Donk Kosta Rika kote ke Copa li menm li pral ateri nan San Jose ki sitiye l nan kapital Kosta Rika. An senkyèm pozisyon, Copa genyen li menm pou li vwayaje nan Santiago de Chili ki se kapital peyi Chili. An sizyèm pozisyon, nou jwenn peyi La Repiblik Dominikèn, kote ke Copa li menm li genyen pou li vwayaje nan Repiblik Dominikèn e nan Santo Domingo ki se kapital de la Repiblik Dominikèn. An setyèm pozisyon, nou jwenn peyi Brezil, kote ke Copa li menm l ap vwayaje nan peyi Brezil, men prensipalman nan vil São Paulo ki sitiye l nan eta São Paulo. Donk pou uityèm peyi, donk ou gentan konnen Copa li menm se yon konpayi panameyèn, donk Copa li menm l ap vwayaje, l ap ateri Panama pou l fè eskal elatriye, ki se nan vil Panama City. Donk an rezime, Copa li menm l ap gen pou l vwayaje nan peyi Ekwatè, nan peyi Meksik, nan peyi Lèzetazini, nan peyi Kosta Rika, peyi Chili, peyi Santo Domingo ki se Repiblik Dominikèn, l ap vwayaje nan Brezil e le Panama. Pou vil yo, 11 vil yo, ki vil yo ye? Se Guayaquil ki sitiye l nan Ekwatè, Quito ki se kapital Ekwatè, e Mexic City ankò ki se kapital du Mexique, e y ap vwayaje Miami ki sitiye l nan Florid, Y ap vwayaje New York ki sitiye nan eta New York, Washington, kapital Dèzetazini, San Jose ki se kapital Kosta Rika, Santiago ki se kapital Repiblik di Chili. Y ap vwayaje Santo Domingo ki se kapital de la Repiblik Dominikèn. Y ap vwayaje São Paulo ki se yonn nan eta ki Brezil. E le Panama, y ap vwayaje nan vil ki rele Panama City a. Donk mèsi tout moun ki te rete gade videyo a jiska lafen. Se te yon plezi pou m te ansanm avè w, pou m te pataje ti enfòmasyon sa yo avè w. Se Saint Louis Les ki te la ansanm avè w. Donk mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. A la pwochèn pou yon lòt ti videyo. Bye bye, e si w te kontan videyo a, donk kite yon like, kite yon kòmantè e ede m pataje l.